Moun Mibalè pi renmen moun vini ke moun ki fèt nan peyi a. Kòm mwen pa ka di wi, m pa ka di non, men se pou akèy la, moun Mibalè gen akèy. Yo akèy moun byen. Men m ta renmen lòt moun vin Mibalè toujou. Ou toujou sou Haïti Découverte. Haïti Découverte, se yon lòt prezantasyon, yon lòt reyalite peyi Dayiti. Jisteman, nou avanvèy fèt Sen Lwi, ki se patwon vil Mirebalais. Se okazyon pou nou prezante divès pèsonaj ki patisipe nan konstriksyon vi mirbalaisyèn nan. Mirebalais se yon vil estratejik, yon vil ki gen anpil enpòtans nan moman n ap pale a la, nan zye tout Ayisyen. Nou pral resevwa yon lòt pèsonaj ki enpòtan, ki se mesye Barjon Jocelyn. Mesye Barjon Jocelyn, bonsoir et bienvenue sou Haïti Découverte. Bonsoir. E se yon plezi pou nou resevwa w. Wi. Kòm ou di m se Barjon Jocelyn. Mwen se direktè fondatè enstitisyon Musée Jeunes de Mirebalais. Enstitisyon sa a, li fonde depi an 1987. Men apati de 1989, nou vin fè yon kowalisyon avèk Kolèj Inyon, kote nou travay nan kolèj, nan Kolèj Inyon nan maten sou non Musée Jeunes, e a midi li fonksyone sou non Kolèj Inyon. E ou kwè nan edikasyon, ou patisipe nan fòmasyon plizyè jenerasyon moun nan Mirebalais. Wi, nou gen anpil moun, nou gen anpil pwomosyon, nou gen enjenyè, nou gen agwonòm. Paske depi 87 rive a no jou, se pa de twa moun nou fòme lan vil Mirebalais. Se sa. E Mirebalais gen plis pase 200 zan distwa. Se yon bèl bagay, yon vil ki gen plis pase 200 zan distwa. Selon ou menm, antanke Ayisyen ki renmen peyi w, èske bèl istwa sa a ta dwe, bèl istwa vil Mirebalais, sòti nan Toussaint Louverture pou rive nan Benoît Batraville, èske bèl istwa vil Mirebalais genyen, èske l ta dwe rete nan espri tout Ayisyen? Bon, pwòpreman di, vil Mibalè, yo di Mibalè te menm patisipe nan konba sanglan Toussaint Louverture, ki vle di Mibalè Laskawobas, vil sa yo te an tè egziste. Men, lè n ap gade kounye a la, nou wè Mibalè ap fè ti efò, l ap avanse vè lavan. Paske, okòmansman, lè w te gade Mibalè, se te yon gran ri, yon gran ri pase vil. Men kounye a, nou gen de ri, nou gen de zekòl, nou gen de inivèsite, nou gen kote pou te vin nan Mibalè, w pa t ka jwenn kote pou dòmi, se ka yon endividi w t ap mande pou dòmi. Men kounye a, nou gen de zotèl, ou konprann? Mibalè a vin ap devlope nan yon sans ke menm jan avè nan pòt gwo vil. Wi, egzakteman. Mirebalais se vil pwovens ki pi prè Pi prè Pòtoprens. E akoz de klima e ensekirite a, gen anpil moun tounen lakay yo. Non, men kounye a, koz de sekirite a vin pèmèt Mirebalais vin akeyi tout tip de moun. E non sèlman sa, Mirebalais pa rete sèlman a moun Mirebalais. Nou resevwa moun nan tout 10 depatman an. Nou gen moun Okap, moun Okay, moun Jeremi. Monchè, fò m byen di w, Mirebalais a se yon lòt kote. Se yon lòt vil. Se youn, pa egzanp, kòm nou di, nou pa ka di Ench. L ap depase Ench, li depase Ench, men nou nan wout pou nou depase l. Mibalè pa sèlman gen fèt patwonal, m sonje dan le tan Mibalè se yon vil ki te toujou konn gen bèl ekip foutbòl tou. Bon, nan ekip foutbòl yo, nou fè anpil ti efò. Ou konprann mwen? Men mwayen ekonomik nou vin pèmèt, pafwa, nou fè dekadans, men Mibalè se te yon ekip, se te yon ekip, se te toujou nan premyè divizyon, Bondye fè pou nou pa janm desann. Men sèlman, kote nou konn okipe premye plas yo, nou jwenn yon kabès. Kont teni avèk sitiyasyon peyi a, ou pa ka travèse pwoblèm, difikilte. Men nou toujou gen yon bon ti foutbòl. Se sa. Paske nan plato a, se Mibalè sèlman ki an premye divizyon. Wè, se yon fyète pou Mibalezyen yo, e se yon fyète pou Plato Santral, paske se nou menm sèlman ki la. Sa vle di non Mibalè ale pi lwen? Wi, l al pi lwen. Ok. Men n ap retounen nan fèt patwonal Sen Lwi a ki p ap lontan rive, se nan kèlke jou. Se kisa fèt sa a reprezante pou ou? Bon, fèt la sèjousi, li vin pli grandyoz. Lontan, se te sèlman 24, 23, 24, ou konn wè gen kèk ti aktivite. Men kounye a, aktivite yo kòmanse depi prè de 15 jou alavans. Ou wè, si w pase sou plas la, w ap wè gen se de moun ki kòmanse tale, paske se yon fèt ki vin rantab li ye pou Mibalè. Ou wè, li vin rantab, e li pote soulajman tou pou anpil malere, kote ki gen ti bagay l ap vann, etsetera, etsetera. Si w pase la kounye a, gen yon kote pa dèyè lekòl mwen an ki Mizè Jèn, ki lakou Dobay, w ap wè gen gwo aktivite k ap fèt. E se nan tout ri a gen aktivite a. Si w pase sou plas la, w ap wè gen aktivite k ap fèt. Kidonk, Mibalè, fèt Mibalè vin tounen yon fèt ki rantab pou sosyete a. E de jou an jou, l ap vin pli bèl. Ok. E talè a n te evoke yon bagay ki enpòtan, paske Mibalè tounen youn nan pli gran aglomerasyon ki gen nan peyi a la, akoz anpil moun vin rete Mibalè, popilasyon an grandi, men selon ou menm, kòman jenès la, ki apò jenès la dwe pote nan konstriksyon vil Mibalè, sitou nan okazyon fèt patwonal Sen Lwi a? Bon, se anpil motivasyon ki ka ede nou. Sansibilizasyon, paske lè n ap di l vin anpil, e pa anpil sèlman anpil. Gen bidonvil, gen plizyè bidonvil nan Mibalè. Ou wè? Donk, Mibalè a vin yon vil ki apeprè gen bidonvil. Gen tout bagay, gen tout bagay la. Lè w di bidonvil la, lè w rankontre bidonvil, ou rankontre tout tip de moun. Ou wè? Tout tip de moun ladan l. Donk, fòk sitwayen yo ta gen je, plis je ouvè, sitou lè n ap pale de otorite yo, fòk ta gen plis je ouvè, fòk ta genyen plis sa k rele pou sekirite a ta plizoumwen pou yo mache, kòm etan done nou wè nan Mibalè, nan pwòp moun ki vin fè yon dezòd, li pase, yo pase l a lenfinitif, se sa k pèmèt pa gen eklatman sosyal. Paske moun nan wè, li gen chans gade tèt zòtèy li. Paske isi a, gen yon pwoblèm, depi yo pran w, yo pa gen de pwoblèm avè w. Yo pase w a lenfinitif. Se sa k pase, menm si w wè nou gen anpil moun, si yo pral fè yon bagay, yo oblije fè l Pòtoprens, yon lòt kote. Paske m ap di w la, moun ki vin nan Mibalè, a lepòk lontan, lè w di Mibalè, tout moun konn moun. Lè w di Mibalè, tout moun konn moun, tout moun se yon sèl fanmi. Lè w di, a, gen entèl gen yon pwoblèm wi, li gen yon moun mouri. Tout Mibalè konnen entèl mouri. Men kounye pandan m ap pale avè w la a, ou ka gen yon lanmò dèyè do kay ou pa konnen l. Ou pa konn kot moun nan soti. Sa k manman l, sa k papa l. Ou konprann? Mibalè a vin devlope anpil. Menm jan tou, l ap devlope nan tout sans. Ou konprann? Lè m di nan tout sans lan, tout tip de moun. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Wè, tout tip de moun. E w ap viv Mibalè lontan, ok. Se, ban nou kèk karakteristik moun Mibalè genyen, temwayaj yo rapòte, moun Mibalè, dan le tan, se moun ki te konn resevwa moun. Te gen ospitalite lakay yo. Èske flanm sa a toujou la? Bon, mwen menm pou m di w, si m ap pale de moun Mibalè, moun Mibalè se moun ki akeyi moun, ki konn akeyi moun, ki konn resevwa moun. Li toujou, lè w rive, gen se de moun ou jwenn yo oryante w. Ou wè, si se nan pou akèy, Mibalè gen akèy. Ou wè, li gen akèy. E li ede moun, li ede moun tou. Yo menm pretandi moun Mibalè pi renmen moun vini ke moun ki fèt nan peyi a. Kòm mwen pa ka di wi, m pa ka di non, men se pou akèy la, moun Mibalè gen akèy. Yo akèy moun byen. Men m ta renmen lòt moun vin Mibalè toujou. Pou yo wè kijan Mibalè, moun Mibalè renmen moun. Nan okazyon fèt patwonal Sen Lwi ki se patwon vil Mirebalais, ou gen yon mesaj inivèsèl a tout moun Mirebalais? Bon. A tout moun ki ap vin nan fèt Sen Lwi. Nou di tout moun k ap vin nan fèt Mibalè, byenveni, paske Mibalè se yon kote ou viv 99 pousan an sekirite. Yo pa bezwen pè, yo mèt vin nan fèt la, vin gade fèt la, vin ankouraje moun Mibalè, paske m di w aktivite sa a se yon aktivite ki kòmanse deja, e sitou nan fèt, pa egzanp, malgre m pa katolik, men pè a li menm menm toujou kòmanse fè yon semèn davans, wè, pou l fè aktivite a. Donk, tout moun k ap rantre, m ankouraje yo, paske se yon ti kote ou viv an pè. Li pa gen bri ladan l, li pa gen tire, li pa gen anyen. Ou wè? Si w ka, kòm etan done, ou ka wè kèk ti endividi fè yon bagay, men lè w viv nan Mibalè, ou viv an pè, ou mache lè w pi pito. Ou wè? Donk, yon moun k ap vin nan fèt la, mwen ankouraje l, li ka vini. Selon ou menm, yon lòt Mibalè toujou posib pa rapò avèk evolisyon li? Bon, yon lòt Mibalè posib, malgre n ap akeyi nan pòt, nan yon pakèt moun ke nou pa konnen, men jèn nan Mibalè yo, avèk sansibilizasyon yo, avèk devouman yo, ou wè, yo ap ede Mibalè devlope. Paske, alepòk lontan, malgre w tande moun yo di w granmoun yo te sesi, granmoun yo te bagay, men lè w ap gade fèt Sen Lwi atravè jèn yo lan Mibalè, ou wè se yon lòt aktivite. Yo vin rann nou lòt fason, yo vin rann li rantab, yo vin rann fèt la pi bèl. Ou wè? Pa t konn gen dekorasyon nan lari jan m wè moun yo bay yo. Petèt te konn genyen bal, moun yo vin danse, men kounye a la, se yon manifestasyon popilè ki genyen nan Mibalè. Si w pran Mibalè pandan semèn sa yo la, depi w wè, depi w antre, w ap wè se yon vil ki nan fèt, k ap fete, ki an gete. Se sa. E m wè fèt la gentan make nan vizaj ou. Wè. Ebyen, Haïti Découverte remèsye w. Ah, ben, se mwen ki remèsye. E se pa dènye fwa nou rankontre. Wi. Ebyen, à la prochaine. Ok, merci beaucoup. Merci à vous. Wi.